Mete nan nou, les Haïtiens, sa k ap pase nan peyi nou, nous sommes sans force devant cette situation et devant ces hommes armés. Nous ne savons que faire. Les premiers ministres, les chefs, les autorités, yo tout ap di menm pawòl, yo pa konnen sa pou yo fè. Mwen ta vle di yo, si y ap tande aprèmidi an, eseye avèk Jezikri. Nou eseye, ansèt nou yo eseye avèk le san kochon, san kochon an pa bay rezilta. Gen nèg ki fè de gran seremoni, ki fè de gran sakrifis pou y al pran pouvwa nan peyi nou. Sa pa bay rezilta. Yo eseye avèk la kominote entènasyonal, non pli, sa pa bay rezilta. Yo eseye avèk les forces armées étrangères de plusieurs occasions, sa pa bay osi rezilta. Finalman, yo eseye avèk les bases.